Bòs la, konbyen w vann tiko la? On kès m bezwen la. Yo, ou antre la tankou se vòlè. W ap antre la, ou te pop, pop. Bay m sezi m konn se zam k ap tire wi, nèg. Mò cho? Konbyen sa? Epi kòman w leve konsa a? Konbyen sa fout mèd? 32 000 dola, nèg. Kòman? 32 000 dola. Poukisa 32 000 dola? Sa w pa te mete la. Bon, se ou k vann pi chè nan mache a, kote sa 32 000 dola? Anndan kay m nan, nan biznis m nan. Kote sa 32 000 dola? Demaske w la tande, nèg. E nou ka fè mache nwa konsa? M pa vann ou ankò, nèg. M pa vann ou ankò. M ap tcheke w talè. W ap tcheke m? Sa w ye tcheke w pou ye? W pa tande koze. M ap tcheke w. Konbyen sa? Ah. Mwen ki te di w pa pran kolonb pou bwè, nèg. Te di m pa pran kolonb pou bwè. Mwen, se nou vann pi chè nan mache a. Mwen tout sa m ap pran la m p ap peye. Lè nou gen gwosè konsa e bon pou nou. Gade vin pran kès ankò. Mwen wè se ou k vann pi chè a. W ap kapote M ap tounen vin pran. W a tounen. Wè, wè ti vòlè sa, misye pa gon tyè nan min ki moun non. Pwoblèm yo miltip.